Yon komisè gouvènman ki nan yon jiridiksyon, avèk tout lapolis nan zòn nan, li wè 2 moun ilegal, 2 moun ki gen zam fann fwa nan men yo k ap fè dezòd, se pou yo arete yo. Moun ki gen zam ilegal nan men yo, ki kontinye ap destabilize peyi a, menm jan gang nan zòn metwopolitèn nan atravè peyi a ap destabilize peyi a. Pa gen diferans antre yo. Se menm yo menm nan. N ap di lè nou konsidere moun sa yo ki nan fòs piblik lan, ki nan Leta, ki yo menm tou ilegal, ki merite arete selon pli den. Donk, kounye a, kiyès ki pral arete moun sa yo? Ki moun nan Leta ou di ki ilegal la? De kisa w pale? M pa fin konprann kesyon an. Kisa w pale nan Leta ki ilegal la? Lapolis la ilegal? Non. Ariel, li s on premye minis defakto. Ariel mete Ayiti avèk tout ekip li a nan yon sitiyasyon kote l pa janm ye. Kote ke Ayiti fè bak nan kesyon eta de dwa, Ayiti regrese, l fè bak nan kesyon enstitisyon yo. Men nou di Ariel s on mal. Nou pa kapab chita sou pi mal la kounye a pou li vin bezwen vin vòlè, vin transfòme peyi, leta nan yon leta delenkan. Bon, li deja yon leta delenkan, vin fè l pi mal, epi sa pa, li pa posib. Donk, mwen menm m t ap pale w lafòs piblik. Lapolis nasyonal la pa yon fòs ilegal. Dakò? Lajistis pa yon fòs, pa yon enstitisyon ilegal. Mwen di. Fòk aktè yo nan chèn penal la pran responsablite yo atravè tout depatman, atravè jiridiksyon yo. Sa vle di tou, nou ta byen renmen wè ke bandi nan Gran Ravin, Vilaj de Dye, e kèlkeswa kote yo ye a, pou lapolis ap mache sou yo, y ap trake yo, y ap dezame yo pou peyi a kapab respire. Sitiyasyon an li vin ekstrèmman konplike avèk banalizasyon lavi moun vin fè ke ou pa gen yon chif kounye la de kantite moun k ap mouri. An nou gade kòman ane 2024 la kòmanse, li kòmanse trè mal. Men m ap di nou mesye dam jounalis, se pa ane a non k ap fè peyi a bon. Se Ayisyen pou fè peyi a bon. E nou wè bagay la trè mal kòmanse. Ou moun ap mouri jan tout moun kapab konstate li, e ou gen yon seri de aktè nan chèn penal la la, lè lapolis ap arete bandi yo, depi yo fin arete yo, peye kòb yo, libere yo. Pa pli ta vandredi pase, e gon enfòmasyon k ap sikile kote ke vandredi te konbyen? Te 19 janvye, lapolis jwenn yon machin avèk plizyè, anpil katouch ki prale nan Bèlè. E enfòmasyon k ap sikile bò kote lapolis jidisyè, 2 nan bandi sa yo, yo te deja arete yo, e se yon sibtiti nan pakè a ki libere yo. Nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmman grav, kote ke lavi moun banalize e anndan peyi a, moun ap mouri e nou pa kapab kontinye konsa. Tout moun ou wè k ap vin fè, k ap pale w de revolisyon, m ap reprann pou ankò, mouvman ou wè ki Guy Philippe avèk BSAP tout deklanche yo, se lè jovenelis avèk phtk ki dèyè yo, yon fason pou yo kraze peyi a plis, pou kontinye kraze peyi a plis.